Byenveni sou chanèl Titon Anti Esklav Mantal la. Jodi a se avèk yon oseyan kè kontan, yon bato lajwa mwen vini pou m prezante nou ti videyo sa. Si w fèk vini sou chanèl la, n ap mande w pou abòne avèk chanèl la, like, kòmante, lakoz chanèl sa ap fè sipèb videyo ki ka itil ou demen si Dye ve. Si w pa t konnen, jodi a nou vin pale w de yon bagay mond lan pa ka viv san li, ki pasyone w chak jou e ki trè enpòtan nan lavi w. Ebyen jodi a nou vin pale w de telefòn. Se te nan ane 1876, yon savan ameriken yo rele Alexander Graham Bell te chwazi envante yon enstriman k ap fann lemond ki se telefòn. Telefòn se yon ti aparèy ki pèmèt ou kominike ak zanmi, fanmi, kit yo te isit, kit yo te lòt bò dlo. Telefòn gen yon pati pozitif e konsa tou telefòn gen yon pati negatif, swivan jan ou itilize l. Se nan peyi Lachin ki gen plis moun k ap itilize telefòn, swa anviwon 850 milyon moun, dèyè l se peyi End avèk 346 milyon moun k ap itilize telefòn nan mond lan. Majorite moun gade telefòn yo omwen 150 fwa chak jou, epi yo pase 24 èdtan ladan l pa semèn. Aprè yon analiz pwofon, m remake ou touche telefòn ou plis pase 2600 fwa pa jou. Gen anviwon 3,5 milya moun k ap itilize telefòn nan mond lan. Prèske mwatye moun k ap viv nan mond lan ap viv avèk yon telefòn entèlijan nan men yo. Telefòn ou nan pòch ou oubyen telefòn ou pi prè w pandan anviwon 22 zèdtan chak jou. Gen anviwon 2,5 milya moun nan mond lan ki dòmi ak telefòn yo bò kote yo oubyen anba zòrye yo. 75 milyon moun nan mond lan dòmi ak telefòn kenbe nan men yo. Epi, gen anviwon 2 milya moun nan mond lan k ap fonksyone ak telefòn yo 24 sou 24 san yo pa janm fèmen. Gen anviwon 1 milya moun, lè yo leve premye sa yo gade se telefòn yo. An 2019, yo telechaje aplikasyon yo plis pase 200 milya fwa sou App Store, sou Play Store, sou Chrome. An 2020 ki sot pase a, mèt aplikasyon yo te antre anviwon 190 milya dola ameriken. Konsa m te ka di depi jou telefòn pran nesans, m mèt di biznis dan lemond antye tou pran nesans. Deja nou di mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo a. Pa bliye abòne avèk chanèl la, like, kòmante, pataje videyo a, lakoz chanèl sa ap fè sipèb videyo ki ka itil ou demen si Dye ve. Si w ap tande vwa m, w ap tande vwa m nan yon lòt videyo. Deja kenbe pye Jezi, n ap rankontre yon lòt fwa.